Fè rapid ann ale. Gen dosye Guy Wewe la, ki rele madanm li sou kòl videyo. Se yon ti blòdè k ap pase dèyè do Guy Wewe. Guy Wewe rele madanm li la, se yon ti blòdè k ap. Guy Wewe rele madanm li la, se yon ti blòdè wi, e k ap pase dèyè do Guy Wewe wi. Se yon ti blòdè k ap pase do, k ap pase dèyè do Guy Wewe wi. Kounye a la, Guy Wewe nan gwo kont avèk madanm ni wi. Gwo koze wi. Bon kounye a la, ou pa fè fanm konfyans, w ap rele fanm sou kòl videyo. Se malediksyon ki nan mouda w, se kòmsi se espedisyon sa nan mouda w, ou deja viv Miami ou pa gen papye, se nan kòmsi e nan kouri. Si Miami menm jan, si Miami menm jan Bahamas. Yo depòte Guy Wewe deja. Si Miami menm jan Bahamas la, yo kòmsi yo depòte Guy Wewe deja. E m di nou sa deja wi. Si m vle fè depòte Guy Wewe demen maten la m ka fè l. Si m vle fè depòte Guy Wewe demen maten la m ka fè l. M se yon rezidan nan peyi a. M ka di misye ap ban m pwoblèm nan peyi a wi. M ka, m ka, m ka, kòmsi m ka plen pou Guy Wewe la wi. M di misye ap tèlman anba tab wi. M fè yo depòte misye. M pap fè sa. M se yon rezidan nan peyi a. M tou di nou sa klè, si m, si, kòmsi si m ta fè mechanste la, m te ka fè depòte Guy Wewe kòm vòlè, k ap travay anba tab. M rele m di, fè revoke misye. M tou m fè depòte misye san papye nan peyi a, san anyen. M te ka fè depòte Guy Wewe. E mwen k pa vle. M se yon rezidan nan peyi a. M ap peye, m ap peye taks nan peyi a. M se yon rezidan nan peyi a. M pap fè Guy Wewe mechanste. Se yon ti vakabon, yon ti vakabon k pa sou anyen, ki vin isi k gen foli frekan. Ou san papye ou gen foli frekan. Guy Wewe nenpòt moun la ka fè mechanste wi. Yo di w ap travay nan peyi a gratis wi. W ap travay anba tab. Epi yo depòte w al manje fatra an Ayiti wi. Vye krimo kanni an, m pral vin sou li talè konsa, men manman pitit mare vant m ap ba nèg yo wikenn sa. M ap ba krimo kanni an wikenn sa, e m ap bay Guy Wewe wikenn sa, e m ap bay David B wikenn sa, e n ap bay Bob Kayou wikenn sa. N ap ba nèg yo wikenn sa, apre dimanch zen, ou p ap janm tande non fatra sa yo nan bouch mwen. M poko konnen non, m ka antere yo wi. Guy Wewe m pap antere Guy Wewe. M ap tou pran Guy lè m bezwen Guy Wewe. M pap antere Guy Wewe. Men fatra m ap antere fatra sa yo. M ap antere Bob Kayou, m ap antere vye grimo kanni an. A pa moute avyon, Bob Kayou pa moute avyon. Vye David B a bon l Paris. Guy Wewe bon l bò isi a la. De lòt vye fatra yo la. Yo pa 3000 moun kanpe flat. Gade ok sa peyi a. An di lòt de fatra sa yo. Yo pa janm moute yon avyon. Kounya la yo pa respekte dyaspora. Bon se de vye chyen sal m wè. Se vye de chyen sal ki pa respekte Bondye wi. Dyaspora se Bondye mesye. Tande byen sa m pral di a la wi. Se de vye chyen sal, vye Bob Kal avèk vye grimo kanni a. Se de vye chyen sal wi. Ki pa respekte dyaspora wi. Ki pa respekte Bondye. Paske dyaspora se Bondye. Kounya pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Dyaspora se Bondye. E nou pou voye kòb ba ou, se nou pou voye mayo fò kado. E nou ap mande tout lasent jounen. Dyaspora se Bondye. Kounye a lè w ap gade de chyen sal sa yo, vye Bob Kayou, vye Bob Kayou, vye grimo kanni Sendomeng nan, k ap vann jounen mason an, ki p ap regle anyen, kounye a pèp ayisyen chyen santi sa, mete chyen sa sou moun, kounye a chyen sa gen foli frekan. Kounye a la vye chyen sa gen foli frekan. 3100 moun kanpe flat, e kounye a show a kòmanse. M la pou 9 è edmi. Klè, m di nou sa klè wi. M la pou 9 è edmi, e kounye a m kòmanse show a la. Se kounye a m kòmanse show peyi a la. La fin du monde wi. Bon kounye a la pou, kounye a pou nèg ap viv Ayiti, ou pa respekte dyaspora. Kounye a pou nèg ap viv Sendomeng, ou pa respekte dyaspora. Kounye a la Sendomeng, kounye a w ap viv Sendomeng, Sendomeng Ayiti modènize l ye. Sendomeng se kouran ki gen ladann sèlman wi. Apre sa Sendomeng se Ayiti modènize l ye. Pa gen anyen non. Sendomeng se Ayiti modènize l ye. Ou ka dòmi, ou jwenn ti manje, plis alèz. Men Sendomeng, ou pa ka Sendomeng ou tou, ou pa ka Sendomeng ou tou non peyi non. Ki travay ki gen Sendomeng? Ki al fè jounen mason, ou pakèt nèg ki sa w ap fè? Ou pa gen biznis, ou pa Fantom k ap degaje la se byen la, ou pa Fantom, ou pa Franco Love k ap degaje l, kisa w ka fè Sendomeng? Ou pa Fantom ki gen biznis ki kòmsi gen yon kwafè la, k ap ba misye kòb. Jan sa ye Fantom ap degaje l. Men ou pa Fantom, ou son vye, kòmsi ou son vye grimo kanni tèt anba, foli soumoun chyen sal, ki sot kote ou soti a, ou pa ou pa anyen nan etchèmay, ou pa mizisyen, ou pa yon gongis, ou pa tanbourinè, ou m pa konn sa w ye, epi kounye a w gen foli soumoun. Kounye a premye chyen m wè TikTok met sou moun, ou pa mizisyen 1. M'en kisa w fè nan biznis sa, ou pa gon mizik ou chante. Premye sou chyen sal mwen. Kòm, tande, kòm e dènye wikenn chyen sal sa, fò m pale avè l. Sa e dènye wikenn ti chyen sal la, fò m pale avè l. Tande byen, ou s on ti chyen sal, ou pa anyen. Ou pa anyen, m wè n fè on ti klan masisi, tankou kòmsi n ka rive sou mwen. Nou fè on ti klan masisi, fò m pale a misye. Fò m pale a nèg sa yo. Pa sèl misye. Fò m pale a 4 masisi sa yo. E 4 masisi sa yo, m ap fin avè yo demen nan Dimanch Zen, epi ou wè sa yo, m fè kwa, m ap antere yo demen. E 4 masisi, 4, m ap antere 2, m ap kite 2. M ap kite vye David B, djòl kanni, nan djòl li pa bon, gen foli Reginald Cangé, Reginald Cangé rabi, gen foli danse menm jan Reginald Cangé, ou pa gen orijinalite, ou gen foli atis. Ou sal, ou sal 1. Djòl ou pa bon, pa gon dan nan djòl ou k bon, kounya ou gen foli Reginald Cangé, ap danse menm jan Reginald Cangé, ap chante menm jan Reginald Cangé. Kote ou pral pase a la, nan TCM nan? Nan TCM nan ou pral pase? Nan TCM ou pral pase David B. Ou gon sèl foli Reginald Cangé, ap fè ti ponyèt ou, menm jan avèk Reginald Cangé, kounya w ap tann ou pral pase. Nan TCM nan ou pral pase a, fatra sal. Ou tou sal, dan nan djòl ou sal. W ap travay nan fatra, ou pa gen anyen nan men w, ou tou grangou. Kote w ye a Paris a la, e ti chanm kay w ap lwe ka moun. Ay sa se 1 toujou. Ay fatra sa yo la, m ap fin avè w isi a la. M ap flite tout, vin jwenn mwen cheri. M ap flite tout anba grenn 4 fatra sa yo. Nou la pou vandredi, nou la pou samdi, nou la pou dimanch. Aprè m p ap janm pale de nou ankò isi a la. M ap flite tout anba grenn nou la. 3200 moun kanpe flat. Kounye a cho peyi a kòmanse. Kounye a nou kòmanse cho peyi a la. Kounye a lè w pran ti malandren sa yo, ti vakabon sa yo, 4 fatra tou sal. M te di sa yè, 4 fatra tou sal, pa sou anyen. Bon, kounye a, m redi sa ankò la. E kounye a wi peyi a fini. Kounye a, kote lontan nèg te ka ranse ak dyaspora? Kote lontan mesye nèg te ka ranse ak dyaspora? Pandan dyaspora se wa wi. Nou still wa wi. Dyaspora still ap mennen wi. Dyaspora still ap mennen wi. Kote lontan dyaspora te wa? Kote nèg Ayiti te ka pale ak dyaspora? Nèg Sendomeng te ka pale ak dyaspora? Konprann byen sa m pral di a la wi. Kote lontan nèg Ayiti Sendomeng te ka pale ak dyaspora? Dyaspora toujou wa. Dyaspora toujou wa. Bon kounye a kote chyen sal sa yo lontan e 4 pòv ki met tèt yo ansanm e 4 chyen sal sa yo met tèt yo ansanm la menm 10 000 dola pa p jwenn nan men yo non. Si chyen sa met tèt yo ansanm menm 10 000 dola pa p jwenn non. 4 chyen sal sa yo, Guy Wewe, Guy Wewe, vye David B djòl pa bon, dan gaye. Ou nan ou pran vye Bob Kayou kap mande moun, e Mardi kap tiye vè nan vant Bob Kayou. Kounya lè w pran lòt vye grimo sal la la, vye grimo kannik tou sal la la sou TikTok la la, kap jape kap ranse a, 4 fatra sa yo. Vye grimo sa, e mande yon ti fanm Orlando, ap mande moun Miami, oh, mete minit pou mwen. Vye chyen sal sa yo. Si e pa dyaspora, moun sa yo mouri deja. Gen anpil moun Sendomeng la. Si e pa dyaspora chyen sa yo mouri deja. Gon pakèt foli sou moun la. Si e pa dyaspora, fatra sa yo mouri deja. E dyaspora kap sove fatra sa yo. E dyaspora k mete fatra sa yo nan nivo la. Kounye a wè gen foli frekan wi. Bon kounye a 4 fatra sa yo ap ranse avèk yon milyonè. E 4 fatra k met tèt yo ansanm, kounye a vye Guy Wewe, Guy Wewe rele madanm ni, madan Guy wap fè videyo wi. Guy Wewe rele madanm ni la, nan lakou Santo Domingo la. Madan Guy Wewe gon ti blòdè nan kay la wi kap fè foto, ki kouri a chemizèt wi. M gen videyo a la, m gen foto. M gon endyen ki gentan voye l mwen la. A vle di, nèg kap kraze madan Guy Wewe nan, m konnen l wi. Nèg kap kraze madan Guy Wewe nan Sendomeng la, m konnen l wi. Yo voye foto l ban mwen. Ki fanm tou gen? Ou gon vye atak gaz, on vye moun grangou. Ki fanm ou ka gen Guy Wewe? Apre vye Kit Kat, on vye madivin sal nan lakou New York City. Fè de kout dyo nan poul dyab la. Ok, lè n fè de kout dyo nan poul dyab la, e pou n balanse, e 3300 moun kanpe flat. Ann ale fè pib. Moute cho a la, manman pitit pral tonbe. M pral flite grenn nèg isi a la. Nou pral flite grenn moun isi a la. Aye dosye, aye 4 fatra sa yo. M te di m ap bay wikenn nan, m ap ba 4 fatra sa yo wikenn nan, apre sa n p ap janm pale de chyen sa yo ankò isi a la. M di nou sa, nou konnen konsa m goumen. Nou konnen konsa cho sa goumen. Pa gen moun nou pè isi. Pa gen moun ki alèz pase nou. E pa nèg gen kòb pase nou. E m gen bèl fanm pase yo. E la m bat nèg yo. M gen bèl fanm pase yo, m ap mennen. M gen bèl fanm pase nèg yo, m gen kòb pase yo, m ap mennen. M gon grenn avantaj sou nou. M gon grenn avantaj sou nou, m ap mennen, m ap mennen m gen kòb. Bann ti chyen sal, bann 4 nèg grangou ki gen foli panse n ka met do m atè. Mesye m di nou sa klè, pou m pa mennen ankò l ap difisil. E mwen chwazi p ap mennen. Epi e tan pa m tou, a e tan pa m. M pa etènèl tou, m pa etènèl. Gon nèg ki pral antre m la demen maten. Jimmy Danger pa etènèl. Men pandan m pa etènèl la la, m ap plen bounda nou la chak wikenn.